Bonswa, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Fòm. Ok, Blonde, ann ale, ann ale, ann ale, di sa pou m kòmanse. Sèt tèt chat nan sèt sak. Sèt tèt chat nan sèt sak. Hein? Ann ale, sèt tèt chat nan sèt sak. Sèt tèt chat nan sèt sak. Ok, fanatik yo. Sèt tèt chat nan sèt sak. E nou ka di m si li ye di li. Ann ale, Blonde, ann ale. E ok, ann ale. M ta renmen w di m jodi a pou ki rezon e lè yon fi wè yon gason li renmen l, li pè rive sou li pou l di l li renmen l. Kòm e fi ou ye, m poze w kesyon an pou reponn pou fanatik yo. Paske l timid m kwè. Non, yo k ap bay detay de sa, m pa konnen. Men paske l timid, ou di poukisa yon fi pè lè li renmen yon gason pou li koze ak mesye a. Paske l timid. Sa pa anyen pou mwen. Paske l timid, depi lè m renmen moun nan, m ap kite moun nan ale avèk yon lòt. Depi lè m pa di gason an, a m renmen w, li gen yon lòt k ap fè l devan l, li prale avè l. E vre? Epi m ap rete nan kaka monchè. Kòman? Wi. Depi lè m di, depi lè m renmen w, m renmen w, m tèlman renmen w, epi m pa janm di. M pa janm di w, kòman ou pral konnen mwen renmen w? Ou konnen gen moun ki konsa? Wi, m konnen. Ou konnen gen fi ki konn wè nèg la yo renmen l, y ap pèdi tan pou yo di l yo renmen l, epi gon lòt moun ki pase l pran l al avè l. Ou konprann? Menm jan tou gen gason ki konn wè fanm nan yo renmen l, yo pè di l sa, yo timid wi. Epi yon lòt nèg pase l pran fanm nan l ale. Ou konprann? Depi lè ou pase, ou ale, babay. Men nan ka sa, si se. Depi lè ou pral gade, men l ale deja. L ale, yo gentan pran l nan men w. Rapid. Ok, sa vle di, nan ka sa, yon fanm ki renmen yon nèg, kisa l ta sipoze fè? Di l! Non, paske gen, ou konnen gen fanm k ap ret tann nèg la vin sou yo pou yo fè yo pase mizè pou yo koze. Ebyen, men kòm nèg la pral konnen ki li renmen nèg la, monchè. Kòm, e yon egzanp, si mwen renmen w, men m pa janm di w anyen, kòman ou pral konnen si mwen renmen w? Egzak. Mwen menm, m se yon nèg, dayè mwen m se yon nèg m pa renmen pase mizè. Egzanp, si m renmen yon moun, m di w m renmen w, w ap fè m pèdi tan? Ki pa sa? Ale lontan, chaje, chaje, chaje moun, ou konprann sa m di w la? Chaje moun. Ou konprann sa m di w la? Paske gen yon bagay tou, gen moun ki konn jwenn moun ap koze avè yo, y ap fè moun nan pase mizè. E poutan moun nan gen, moun nan gen yon lòt moun ki renmen l, k ap tann li wi. Ou konprann sa m di w la? Men ou konn lanmou e konsa l ye. Defwa ou konn renmen, moun ou renmen an e pa janm li ou pral, ki pral avè w vrèman. Ou konprann sa m di w la? M konnen. Toujou gen sa nan lavi a. E ou menm ki wè yon moun ou renmen, pa pèdi tan, rive sou li dwat. Rive sou li dwat, pa nan pèdi tan, ok? Kit ou gason, kit ou fi, ou wè yon moun ou renmen, rive sou li, di l ou renmen l, ou fini, pa nan pèdi tan. Depi lè ou pa rive sou li, gen yon lòt k ap rive devan w, epi li tou ale cheri. Aprè sa, se nou menm k ap kriye. Mwen menm m pa konn doulè moun, depi lè m renmen yon gason, m ap di, oh cheri, m renmen w wi bebe. Gade Blonde tounen yon jèn jan sou mwen. M ap rive, cheri èske ou selibatè? Depi lè m di selibatè, m tou pran l. Rapid, rapid. M pa gen tan pou m pèdi. Konsa w brav la? Ann ale cheri, ou selibatè ou pa bezwen rete nan lari a. Ann ale. Konsa w brav la? M tou ale avè l. Rapid. Bon, ok. Bon, wè, m p ap di anyen ankò. M p ap di anyen ankò. Rapid, rapid. Ok. Gen gason depi lè li renmen yon fanm. E pa tout gason k ap rive bò fanm nan l ap koze fanm nan. Gen yon ki rive tankou enbesil, li pa konn koze fanm nan, li tankou bèbè, li pa konn sa l ap di. Kòman ou fè m sezi? Kòman l pa konn koze a? Wi, gen anpil gason konsa monchè. E pa sèl fanm non. Gason tou. Men, èske dèfwa, èske fi yo pè yo pè oubyen pou yo pa di yo kòmsi se yon vye fanm? Èske, m pa, m ta renmen konnen lojik sa. Pou ki rezon? Men m pa konnen. Paske se toujou gason k ap koze fi. Ou konprann? Ou toujou wè se gason k ap koze fi. Olye se fi k ap koze gason. Men sa e anvan, bagay ansyen bagay. Kounye a tout moun koze tout moun. Nou sèl pa vin koze mwen menm avèk mari m paske nou marye deja tande. Non, nou p ap pale de nou. Ok guys, si ou te renmen videyo a, pa bliye pou pataje l, abone paj la, kite like, kòmante, epi n ap tounen yon lòt videyo pou nou. Bizou love. Bye bye. Nou renmen nou anpil.